tout le monde, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou trè anfòm gras avèk pwisans kreyatè mond lan. Jodi a mwen retounen yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl videyo. E ou menm ki deja abone avèk chanèl la, nou di w yon gran mèsi pou abònman ou e yon gwo mèsi pou like ou avèk pataj ou, e ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, sa fè nou plezi anpil, anpil, anpil. Ou menm ki poko abone avèk chanèl la, nou envite w abone avèk chanèl la e ou pap regrèt avèk sa. E jodi a nan videyo sa, nou pral pale ou de byenfè fèy papay. Jan w ap gade l la, n ap gade yon pye papay ki gen anpil papay. Men jodi a nou pap pale de fwi an, n ap pale ou de fèy papay la. Vwala. Tout moun la konnen pye papay deja. Donk la nou genyen yon pye papay e n ap pale ou de fèy papay la. Nou ka fè kèk enfizyon avèk fèy papay, yon gran alye pou sante nou, tank pou deyò oubyen anndan nou. Nou kapab konsome oubyen aplike fèy papay la sou kò nou, tou depan de sa w genyen an. Byenfè papay yo ekstrèmman selèb, fwi a gen ladan l antioksidan e li gen anpil vitamin, minero, anzim dijestif trè bon pou yon rejim sen. Men byenfè fèy papay yo anpil moun malerezman pa konnen yo. Se pa tout moun ki konnen yo. E nou menm konn jete fèy yo. Se poutèt sa nou deside pale w de fèy papay, jan w ap gade l la. Vwala. Premye bagay, premye byenfè fèy papay, si w gen pwoblèm dijestif, ou gen enfeksyon, ou malad nan estoma, e w gen pwoblèm asid, ou ka elimine yo gras avèk fèy papay. Li gen anzim yo ki pèmèt ou pwoteje ansanm aparèy dijestif la. E li ede w ralanti pwodiksyon asid la nan entesten w. Dezyèm bagay ke w kapab fè avèk fèy papay, fèy papay li menm li konbat kansè. Antioksidan ki nan fèy papay la, yo trè itil pou ede kò a lite kont de patoloji grav tankou kansè san l pa bay efè segondè. W ap pran enfizyon, w ap pran yon enfizyon fèy papay 4 fwa nan semèn nan, men fòk ou genyen tou yon alimantasyon ekilibre, yon alimantasyon ki sèn. Donk, nan lòt videyo nou yo, nou te pale de enfizyon. Kisa ki enfizyon an? Enfizyon an se yon dlo w ap bouyi, epi kou dlo a fin bouyi, ou pran fèy papay la, ou vide l sou li, ou kite l fè yon 2 a 3 jiska 5 minit, apre sa ou itilize l. Twazyèm byenfè ke fèy papay li genyen, se ke li lite kont adiksyonglisid e sik. Donk, lè ou konsome enfizyon an, ou kapab diminye konsomasyon eksesif glisid ak sik nan kò w. Abitid pran anpil sik la se yon pwoblèm grav ki ka frajilize sante w. Pou moun ki pran anpil sik yo, sa ka frajilize sante w. Katriyèm bagay lan, li konbat akne. Akne se yon pwoblèm fondamantal pou moun ki genyen l yo. Donk, se yon pwoblèm òmonal. Si w eseye tout bagay sa pa mache, ou kapab eseye resèt sa. Pou akne an, se yon mask w ap fè avèk fèy papay la. W ap pran kèlke fèy papay, w ap pile l oubyen ou mikse l avèk yon ti dlo tou piti jiskaske l vin bay yon pat, epi w ap pran pat la, w ap aplike l sou vizaj ou chak jou jis pou kapab jwenn yon bon rezilta. Senkyèm bagay la, se ke li apeze pwostat k ap gwosi. Pou moun ki genyen pwostat k ap gwosi, fèy papay la, li ralanti pwosesis la. Donk, ou kapab fè yon enfizyon fèy papay ou bwè pou soulaje pwoblèm sa yo, tankou doulè irinè, fyèv, fatig, tou kòm si ou gen yon pwostat k ap grandi, ou kapab pran yon enfizyon fèy papay pou kapab ralanti pwosesis gwosisman pwostat la. Sizyèm byenfè ke fèy papay la genyen, li amelyore sante cheve w. Nou konnen yo itilize fèy papay oubyen papay menm nan anpil pwodui pou bote natirèl. Donk, enfizyon fèy papay la, li kapab fè w rekipere briyans natirèl cheve w, epi l ap fòtifye yo, l ap fè yo bèl, l ap fè yo klere, e non sèlman sa, l ap rann yo grandi. Donk, ou kapab prepare yon enfizyon fèy papay, epi ou mete li nan chanpwen ke w ap sèvi an, chanpwen ke ou konn lave cheve w la, w ap mete li abityèlman ladan li, w ap mete li abityèlman ladan l, epi w ap lave cheve w avè l jan ou konn abitye lave cheve a. Òdinèman, w ap lave li avèk li jan w konn abitye lave l la. Setyèm bagay ke fèy papay lan li fè, se ke li gen yon efè laksatif. Donk sa se pou moun ki konstipe. Si ou konstipe, ou kapab fè yon enfizyon avèk fèy papay. Epi, tout moun konnen ke papay se yon bon laksatif. Si ou pa renmen savè fwi an, ou kapab konsome enfizyon an. Fèy la, li kapab ede w soulaje konstipasyon gras avèk fòt tenè li genyen an fib. Donk, pou moun ki konstipe, ou kapab itilize enfizyon fèy papay la, l ap ede ou anpil. Uityèm bagay ke fèy papay fè, se ke li apeze doulè règ. Moun ki konn gen doulè règ, ou kapab toujou itilize yon enfizyon fèy papay. Ou kapab bwè 1 a 2 tas pa jou. 1 a 2 tas pa jou. Nevyèm bagay ke li fè, se ke li lite kont vyeyisman prematire gras avèk asid amine fèy papay la. Li pèmèt ou gade yon po ki jèn e sèn. Ou ka bwè yon tas enfizyon fèy papay pa jou, l ap anpeche aparisyon rid yo. Nou toujou konn tande yo di sa, e ke fèy papay la li rajeni w. Donk moun ki ou wè ou jèn epi ou kòmanse vyeyi, ou kapab itilize fèy papay. Donk gen moun ki konn fè beny avè l, lè y ap benyen, yo rache l, yo mete l nan dlo a pou yo benyen. Donk li anpeche ou vyeyi rapid. Dizyèm bagay ke li fè, se ke li ogmante apeti w. Pou moun ki pa gen apeti, ou kapab bwè enfizyon fèy papay, l ap ede ou anpil. Douzyèm bagay ke li fè, li fòtifye sistèm iminitè ou. Fèy papay la gen yon fòt tenè an fitonitriman ki ka pwoteje kò ou. Donk, li pwoteje w kont maladi kadyovaskilè, kansè, vyeyisman, alèji, enfeksyon stomakal. Donk, fèy papay li gen anpil, anpil byenfè. Gen moun tou ki konn lave lanbi avè l. Ou konnen lanbi an li menm li rèd. Gen moun ki konn lave lanbi avè l. Pa sèlman lanbi, gen moun ki konn lave vyann avè l jis pou l kapab ramoli vyann nan. Donk, nou kapab remake ke fèy papay la, li gen anpil, anpil byenfè. Se pa sèlman papay la, fwi a ki gen byenfè, men fèy la tou, li trè, trè, trè bon. Donk nou pa oblije jete fèy papay yo, kounye a nou konnen byenfè yo. Nou kapab itilize yo, nou kapab fè enfizyon avè l, kote ke mwen sot pale nou de 12 byenfè ke fèy papay la li genyen. Donk, ou menm ki konnen kèk byenfè ke fèy papay la genyen, mwen pa di la, ou kapab vin kite li an kòmantè, n ap trè kontan li kòmantè ou an. E ou menm k ap gade videyo sa a, mwen ap tann ke ou ba nou yon like, paske like yo trè enpòtan pou nou, e n ap tann ke ou pataje videyo a. E ou menm ki poko abone avèk chanèl la, n ap tann ke ou abone, paske abònman ou yo trè enpòtan pou nou. San abònman ou yo, chanèl la li p ap kapab mache. Vwala, se ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere nou te aprann anpil de fèy papay, de byenfè fèy papay. Se yon fwi ke tout moun konnen ki trè popilè nan peyi nou, men anpil moun pa konnen byenfè yo. Donk jodi a, nou te kontan pataje avèk ou ti videyo sa, e mwen espere ke ou te aprann anpil anpil. Se la nou mete yon bout nan ti videyo nou pou jodi a. N ap kwaze yon lòt lè pou yon nouvèl videyo. Bye bye, à très bientôt.